Kòman w ye sis? Mwen anfòm. Jan m pran biwo pitit yo di m gen 2 semèn isi. Wi, mwen gen 2 semèn vre. Sista pitit, bon ti gason la. Pitit di m non. Ti gason an byen rèd depi dat li wè m. Oh, sa di m la, Genlè paran l gen ti mwayen. E vre? Oh oh, he, depi yo jwenn yon chans pitit, sista, ou deja jwenn yon moun renmen bò isit la pitit. Fò kontwole la avan, paske mafya yo ye wi pitit, bò isit la, ti mesye yo tèlman mafya anfen. Ah, m pa bezwen menm kontwole l menm. M gentan wè sa m t ap chache. Sa w di m la pitit? He, byen di la. Lè w bezwen rankontre avè l, kòman w fè rankontre avè l? M rankontre. Kòman w fè? Lè l al achte, nou gon ti kote nou konn rankontre. Vrèman? Talè la m gon randevou avè l. Oh oh, fò m la. Wi, fò m wè. Ebyen sista mare m. M te tèlman kontan wè w la anfen. Menm mwen m te kontan wè w. Ebyen n ap pale lòt jou. Dakò mari. Ok mari. Alo? Wi, m nan ri pa vini. Ebyen ok. Kote m ap jwenn ou? Ebyen ok, n ap pale. Yo, sa k gen la JP? Poze. Pase m pa wè w menm. Ah, ou konnen m la menm, m poze m. Yo di m gon bèl timoun ki fèk vin ret nan zòn lan, nan zòn nan la, papa. Sa k pase, ou kenbe sa an sekrè, ou pa janm di m sa. Kyèt, m bliye di w sa wi papa. Men manzè anfòm wi baz. Vre? Byen anfòm baz. Fò m gen manzè papa. Kòman sa? Pou m renmen a manzè. Yo, manzè gen mennaj wi men. Gen mennaj? Wi, manzè gen mennaj. Kiyès ki mennaj li? Ou pa konn ti patnè k ret anba e Chenne wi Chenne. Ah ok, mennaj manzè? Wi, e Chenne mwen renmen a manzè wi men. E pa ti patnè k toujou ap mache sal la? Ah, m pa konnen men. Misye k ap Non monchè, yon Chenne m konnen papa, pa gen de Chenne nan zòn nan la non papa. Yon ti patnè m konnen k toujou sal, misye pa janm pwòp non papa. Ebyen sa k pou di w men, e misye k gen fanm nan wi men. E jan m wè fanm sa, fanm sa renmen misye anpil wi men. Kisa? M pa ka konprann bagay sa non papa. M poko fin konfime tou non papa. Ebyen sa w fè menm, m gon moun k ap tann mwen anba a, m ap lage m. Pa cho, pa cho non big. M pral fè l yon ti sipriz. Se vre? Ann ale pitit. Kèt! Dat m ap tann tifi sa la, epa l pa janm ka vini. M sot prete rad sa la nan men kouzen m nan la, e li di l pral soti ansanm avè l. Fò m degaje m pou m pot rad la ba li pou l ka soti ansanm avè l. Si e pa sa, m pa jwenn rad sa ankò. Men JP ap vini. Ann tann li menm. Dat m pa wè misye. Gad gwosè l. Hey, sa ki la mesye? Ou konnen nou la, nou poze, nou poze, nou poze. Nou poze. Ou konnen nèg nan lèt. Ah, e sa m wè la, wi. Eh, ap fè kò. Woy, mezanmi. Sa k pase mesye? An bon konnen nou la, nou poze. Poze. Ah, nou pa janm di m sa k gen men sa k tonbe la. Yo, misye genlè chaje fanm menm, yo di m sa wi. Depi lè misye fin gen fanm nan, misye pa sou nèg ankò non papa. Mesye, e mwen k pou di nou, n ap pale de fanm nan, m pral montre nou sa k fanm nan. Mesye, ban m montre nou yon bagay. Wè men, men foto tifi an. Ou wè jan l wouj la mesye? M gentan fè rankont a tifi a mesye. Woy, mesye, e mwen k pou di nou. M bliye baz. Yo, sa nou konnen pase papa. M fè rankont a tifi a menn. M konn tifi an timoun wouj, lè m ale papa, lè tifi a vin jwenn m. Mezanmi! Ti pitit la nwa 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 nwa. Si w konnen pitit la ye mesye, yo m sezi. Epi, men lajè po bouch li menn. Si w konnen mach, si w konnen moso pwa mou, yo bliye sou tab mache Salomon.